Hey, bonjou tout moun, se Douglas. Nan videyo sa, m pral montre w kòman pou espyone tout konkiran ou yo. Men, videyo sa l ap sitou baze sou Shopify. M pral montre w kòman pou wè tout sa, pa egzanp, on moun itilize nan boutik Shopify li, avan ke, pa egzanp, sa ka ba w dè zide pou pwòp boutik pa w. Premye bagay ke n ap fè, nou prale, pa egzanp, pou n tcheke de twa boutik Shopify. Pa egzanp, ok, donk gen sa la. Men si, pa egzanp, m anlve watch lan, mwen jis kite espas lan, n ap gade, pa egzanp, tout rechèch ke moun yo ap fè sou entènèt pa rapò avèk, m te ka di, dòt konkiran. Paske lè w mete, pa egzanp, site myshopify.com plis mo kle, pa egzanp, si w enterese a yoga, ou mete yoga, si w enterese, pa egzanp, a kwizin, ou mete kwizin, si, pa egzanp, ou enterese a bijou, ou mete bijou. Pa egzanp, laplipa de rechèch sa yo, m panse se paske m an Frans, w ap wè anpil ladan yo se de mo ki an franse, men gen ki an anglè osi. Pa egzanp, si w enterese pa yon nich ke anpil moun pale de li Ozetazini, ki se survival, pa egzanp, si m fè enter, pa egzanp, la, m ap fè all, donk m ap tonbe, 2 segonn. 2 segonn, paske j'ai l'impression, voilà. Donk la, pa egzanp, w ap jwenn de boutik ki nòmalman gen rapò avèk survival, ok? Donk, youn nan bagay kòmsi m ta renmen w remake, se ke w ap wè nan baz, nan rasin lyen an, pa gen myshopify.com. Se vre ke pa gen myshopify.com, e se sa m pral montre w osi avèk lòt web aplikasyon an, paske l ap pèmèt ou wè tout bagay sa, si vrèman boutik lan li, m te ka di, kreye sou pòtay Shopify la, e di sou CRM Shopify la, ok? Men, youn nan bagay ki genyen, se ke ou dwe konnen, lè pa egzanp ou kreye yon boutik sou Shopify, nòmalman myshopify.com, ki se premye lyen Shopify mete a dispozisyon w si w potko peye pou yon domèn, ebyen lyen sa l toujou rete kanmenm nan rasin boutik ou an. Ki fè ke lè w tande moun nan tape sa, menm lè w wè la, m te ka di pa egzanp, Elite Survivor, pa egzanp, pa gen myshopify.com la, men li toujou nan rasin nan, e sa k fè, pa egzanp, boutik sa parèt nan lis boutik yo. Men m te ka di w tout boutik ou wè la yo, yo kreye sou Shopify. E pou m pwouve w sa, nou prale sou web aplikasyon sa ki rele BuiltWith, ok? Ki se yon web aplikasyon ke m itilize egalman pou m espyone sou lòt konkiran, men nan lòt domèn, paske l pèmèt ou yon pakèt bagay, ok? Donk si m pran, pa egzanp, boutik sa la, Elite Survivor, pa egzanp, nou pral klike, n ap pran lyen an, n ap mete l la, boom, nou fè lookup. Ok, pa egzanp, li pral di w tout fòm de teknoloji ke boutik sa li, ke boutik la li itilize. Pa egzanp, an tèm deja, an tèm d'aplikasyon, pou moun ki ap itilize Shopify, konnen nan sou mache aplikasyon Shopify la, ou gen Klaviyo, ki se yon aplikasyon ki pèmèt ou fè sa yo rele email marketing. Ok, bon, m pa konn OnSend nan, men m panse tout sa se des aplikasyon ki sou boutik moun sa, ok. Ou gen Google Analytics, nou tout konn sa sa ye. Nou gen Google Font API. Nou gen Twickl, ki se yon lòt aplikasyon ke m konnen byen sou mache Shopify la. Ou gen SumoMe, JudgeMe, McAfee Secure. E vwala, ou gen baz lan la ki se Shopify. Donk, boutik lan li vrèman fèt sou Shopify. E yo montre w tout lòt bagay ke m te ka di boutik lan itilize pou fè an sòt ke boutik lan mache, kwa. Ou wè sa m di w lan? Donk, m te ka di BuiltWith se youn nan web aplikasyon ki ka pèmèt ke w fè sa. Lòt bagay ki gen osi, pa egzanp, la ou gen technology profile, la ou gen detail technology profile, la li ba ou an pti pe an detay tout, m te ka di, fòm d'aplikasyon e tout bagay ki genyen, m te ka di pa rapò avèk boutik ke n ap espyone an. Pa egzanp, tout lyen Facebook, tout bagay nèt ki gen rapò a boutik lan. Ou gen tout la, nèt. Men vrèman, tout. Ok? Donk, son bagay ki ekstraòdinè. Yon bagay ki vrèman, vrèman ekstraòdinè. Ou gen metadata. Bon, la, m panse ke fòk ou peye pou sa. Paske la, nou ap itilize vèsyon gratuit de web aplikasyon an. Men gon bagay m ta renmen montre w osi, se ke si w klike la, w ap gade, pa egzanp, gon lyen ble anba ki di download the list of all website using Klaviyo. Sa vle di, nòmalman, pou chak grenn aplikasyon, ou gen dwa deside gade yon lis de sit entènèt ou de sit entènèt de boutik, pa egzanp, ki itilize menm aplikasyon sa nan boutik yo a, ok? Donk, si pa egzanp, m ap pran, n ap pran lòt boutik pou nou si n jwenn yon aplikasyon enteresan. Atann 2 segonn, n ap fè mach aryè. N ap pran Super Gadget Store, pa egzanp. Ann pran Super Gadget Store pou nou wè sa n gen ladan l. Nou fè ok, nou prale sou BuiltWith. N ap mete l la. Fè antre. Ok. Pa egzanp, nou gen Conversio, ki se yon aplikasyon osi ki pèmèt ke w fè sa yo rele anvwaye des factures, sa vle di lè moun nan peye, ou voye fakti ba li. Nou konn Privy, pa egzanp. Pou anpil nan nou, si w gen boutik deja, ou sipoze konn Privy. Lòt bagay nou gen ankò. Ok, ok. Ah, misye ap itilize Taboola. Taboola, pa egzanp, se yon platfòm advertising ki pèmèt ke w fè piblisite an deyò de Facebook, de Google, de Bing, pa egzanp, se yon lòt platfòm ke anpil, anpil moun itilize pou fè piblisite. Bon, m panse se yon trè, trè bèl estrateji ke moun sa itilize paske si tout moun ap fè piblisite sou Facebook e ke ou menm ou ale sou yon lòt platfòm pou al fè piblisite, ou gen plis chans, m te ka di, ganye paske pa gen anpil konkiran k ap fè piblisite sou menm platfòm ansanm avè w. Kontrèman lè w al fè piblisite sou Facebook, nòmalman gon pakèt moun k ap fè, ki an konkirans ansanm avè w, e pa bliye ke se yon fòm de, kòman di sa, de bid li ye osi sou Facebook, se ke se moun ki mete plis lajan avèk pi bèl, m te ka di, piblisite ki gen plis chans konvèti an ke Facebook ap pèmèt li devlope. Se sa m di w lan. Sa vle di nòmalman si nou gen dwa wè sa nan enfòmasyon ke Facebook bay sou advertising policy ke li genyen an, kote li eksplike un petit peu kòman sistèm bid li an mache, ok? Donk vwala, donk se super bien. E kisa w ka fè pa egzanp, jan m te di nou, nou gen dwa pa egzanp ale sou, 2 segonn, nou prale sou tablo la, nou pa egzanp la, nou klike isi pou nou wè lis de tout, m te ka di, sit k ap itilize Taboola kòm, m te ka di, platfòm de piblisite. Pa egzanp, nou wè nou gen yon pakèt la, nou gen Wikipedia. Ou gen dwa jis fè, ou gen dwa jis, pa egzanp, si w klike sou li deja, m kwè, atann, 2 segonn, si w klike la, ou gen plis enfòmasyon, pa egzanp, ou gen, m te ka di lyen medya sosyal yo, pa egzanp, ou gen lyen pou li Facebook, si m klike sou li, sa ka ban m yon ide de kisa moun sa yo ap fè, pa egzanp, si se yon boutik ou pa, se sa m di w lan. Donk, n ap gade, bon, m panse Wikipedia, ça doit être un truc d'information. Voilà, se yon diksyonè, ok? Donk, si an gade pou nou si gen lòt, fè hub, je sais pas ce que c'est. Pa egzanp, youn nan bagay ki gen osi, bon, aprè sa se pa domèn pa ou, paske petèt ou nan boutik. Mwen, pa egzanp, vi ke m gen ajans, sa pèmèt mwen genyen sa yo rele des leads, pou m ka anvoye sa yo rele des cold emails pou, sa m di la, pou eseye travay avèk des partenaires ou jwenn des partenaires pou ajans nou an. Pa egzanp, lè ou gen des emails de gens ke ou ka voye mesaj ba yo, se super, super cool. Pa egzanp, an klike sou sa, sa se toujou, an klike isi, atann 2 segonn. Ok, n ap fè pou FedHub, li gen sèlman email li menm, pa gen social media, ça doit être find people on LinkedIn. Ok, ça doit être yon aplikasyon. Pa egzanp, ki lòt bagay ankò ke n genyen? Pokemob. Bon, vwala. Donk, mwen montre w pa egzanp sa, paske sa ka pèmèt ou vrèman jwenn. Si pa egzanp, nou, an pran yon lòt, m te ka di, yon lòt boutik. Si pa egzanp, gon fòm de, gon boutik m konnen ki, yon boutik mwen konnen. Gon nich m konnen ke anpil moun renmen anpil, ki se bouda. Pa egzanp, ki vann, pa egzanp, Bouda Power Store, pa egzanp. Si nou pran Bouda Power Store, fè klik, nou ale sou Belwet, 2 segonn les gens, nou klike la, nou fè enter. Toujou WeCard, Wheelio, pa egzanp, sa se Card Guru, tout sa se des aplikasyon ki sou mache Shopify lan, ke boutik sa li menm l ap itilize, an. Donk, vwala, se super, super byen. Jan m di nou an, li pèmèt ou wè egzakteman kijan sit lan li kreye, ki sa k ladan li, e sa ka pèmèt vrèman ke w, pa egzanp, yo itilize UPS, sa dwa èt yon trik pou voye pwodui bay kliyan. Ok, bon, gade lòt bagay ankò ke w ka fè. Si pa egzanp, m konnen, pa egzanp, lè w gen WeCart, WeCart, pa egzanp, se super enpòtan paske WeCart se yon aplikasyon peyan sou mache Shopify lan. Donk, si w ap itilize des aplikasyon peyan, se ou plizoumwen gen lè ap fè ti kòb. Se sa m di w lan. Donk, si nou mete, pa egzanp, download tout, pa tout boutik, men vwala, tout sit entènèt k ap itilize WeCart, men ki pwobableman ap sou Shopify, m ka di. Pa egzanp, ann pran BM. Pa egzanp, regad sa, scotiabmw.com. Si m klike la, ok, nou va, pa egzanp, si m klike sou Facebook yo pou m wè kisa ke y ap fè egzakteman. Vwala, bon. Je pense que ça doit être yon, kòman yo rele bagay sa ankò, yon sòt de sikisal ki vann machin BMW. Donk vwala, pa egzanp, nèg sa yo, e sa yo fè, ok? Donk se cool. Si pa egzanp, m retounen la, klike la pou m monte. E paske jan m di w la, ou gen dwa jwenn lòt fòm de sit entènèt ki ka ba w yon ide de kisa lòt moun ap fè. Pa egzanp, la, se sa m te bliye montre nou. Pa egzanp, an tèm de trafik, moun sa yo resevwa anpil trafik. Ok, yo depanse prèske 5000 euro e plis pou teknoloji sou sit entènèt. Se di, si w ap depanse tout kòb sa pou yon sit entènèt, se w ap fè lajan. Ou dakò ansanm avè m? Ok, e y ap montre w, pa egzanp, an tèm de trafik, ki vizit ke, kòm se a di, nonb de vizitè ke yo resevwa. Donk, se super, super enpòtan. A, pa egzanp, yon lòt bagay ki trè, trè bèl osi. Report suggestions. Pa egzanp, yo montre w, pa egzanp, yo di w, all sites that ever use WeCard. Bon, nou gen dwa di sa pa twò enterese w. Men pa egzanp, ou gen dwa itilize, pa egzanp, la, WeCard website with high visitor traffic volume. Sa vle di, sa pèmèt ou pral wè tout sit entènèt, ok, ki itilize WeCard, e k ap resevwa anpil, anpil vizitè. Donk sa ka ba w yon ide osi de ki tip de sit ke yo ye. Èske sa m di w lan? Ou jwenn osi pou, ou gen dwa jwenn yon lis de sit ki pa resevwa anpil trafik, pa egzanp. Ou gen dwa, pa egzanp, jwenn yon lis de sit ke yo fèk ajoute WeCard. Ou gen dwa jwenn, pa egzanp, yon lis de sit entènèt ki ajoute WeCard, sa fè lontan ke yo gen WeCard sou sit entènèt yo. Sa vle di, sa dwa èt de jan k ap fè kòb, jan m di w la, paske ou pa ka gen aplikasyon sa, se yon aplikasyon ki peyant li ye, ou pa ka gen l si w p ap fè kòb. Sa sè a ryen. Lòt bagay ki gen osi, pa egzanp, mwen m ap viv an Frans, yo ban m de twa sijesyon, yo di m, nou gen dwa montre w tout sit entènèt an Frans k ap itilize WeCard, oubyen tout sit entènèt Ozetazini k ap itilize WeCard. Sit entènèt an Hongri, United Kingdom, an Ostrali, m kwè sa, je sais pas quel pays c'est ça. E o Kanada, pa egzanp. Ou gen, pa egzanp, pi gwo mache yo la, ou gen Lèzetazini, ou gen le Kanada, ou gen Lostrali, ou gen, kòman rele peyi sa ankò, UK, pa egzanp, ou gen dwa tout sa. Pa egzanp, si pa egzanp, m klike sou Lafrans, m klike sou Lafrans, pa egzanp, sou Lafrans, l ap ban m, e mwen si ke tout moun sa yo se de boutik yo ye. Pa egzanp, non, tout sa yo se de boutik yo ye. Donk, m gen dwa espyone sou tout boutik sa yo. Gade, yon boutik k ap, m te ka di depanse plis de 2000 dola pou teknoloji, mezanmi. Ok? Pa egzanp, m pran sou la, li depanse plis de 500 dola e l gen high traffic. N ap gade kisa sit sa ye, pa egzanp. Nimewo telefòn, ala nou pral gade sou entènèt, ann gade sou Instagram yo kisa yo fè. Ou wè kòman Instagram yo prezante, 1200 followers. Ok, ok, bon, je sais pas ce que c'est. Ok, ann gade Facebook yo ki ka petèt ba nou plis enfòmasyon sou sa y ap fè a. Ah, ok, se de moun ki recognized as an inventor hospitality. Ok, se de moun ki, m te ka di nan domèn de imobilye, petèt jesyon imobilyè, de trik kòmsa. Ok, pa mal. E poutan, moun sa resevwa anpil, anpil trafik selon Billwit. Donk vwala, mezanmi, nou gen dwa itilize Billwit, jan m di nou an, pou nou ka espyone sou konkiran nou yo, jwenn anpil enfòmasyon sou yo, jwenn enfòmasyon sou ki tip d'aplikasyon ke y ap itilize. E konsa, sa ka ede w pran de desizyon pou pwòp boutik pa w. Mwen di w a trè vit nan lòt videyo ki gen pou sòti, ok? Ale, tcha tcha.